Chen mechan, kòman w ye? Bon, w konnen nou trè byen wi. Bon, si w tande kèk ti bri la, se nan sòlda yo la k ap deplase la, k ap jis dispatche yo la pou y al retounen al jwenn fanmi yo. Bon, sa vle di se tout bon e mouvman, e nou kite mouvman an? Nou kite l pou lavi. E gen nan nou la, nou kite l pou lavi. Gen nan nou la, se nan peyi nou prale. Gen ladan yo la, se an pwovens yo pral jwenn madanm yo, pitit yo, pou yo al jwenn Jezi Kris, pou y al priye Bondye. Ah bon. E m wè w te lanse apèl si ta gen de pastè ki ta vle priye avè w paske ou mete zam atè aktyèlman la, ou né de nouvo, daprè enfòmasyon k vin jwenn nou. E eksplike nou, eksplike nou desizyon sa a, kijan w fè pran l, poukisa w pran l? Bon, m ap salye oditè yo radyo sa, m ap salye zanmi an. Desizyon sa, men sa k fè m pran li, se paske mwen vin wè tankou nan jan peyi a ye la, nan jan sitiyasyon an vin ye la, twòp san pèp la koule e gen de nèg tou k ap ba w kòb la nan men w pou w al bloke manifestasyon. E lè m gad figi moun ki nan manifestasyon yo, m wè se manman m, papa m. E lè pa egzanp, nèg ki te konn ba w zam yo. M pa janm wè yon milat nan manifestasyon. M pa janm wè yon milat po blanch nan manifestasyon an non. Oh. Men èske nou te gen anpil, nou te gen anpil fè nan baz la, nou te gen anpil zam? Bon, nou remèt 3 M4, 3 Galil, epi 2 M14, epi nou remèt 13 9 milimèt. Oh, nou te gen bagay nan men nou? E a kiyès nou remèt zam yo? Bon, nou jis pran randevou ansanm avèk moun dwa de lòm yo, nou kite l yon kote pou yo, epi nou menm, nou eksplike yo kote y ale pou y al pran l la, paske nou p ap parèt tèt nou pou yo pa pran nou. E nou malen, nou yon ti jan pentad. Wi. Ok. E ou di. Pandan m ap pale ansanm avèk ou la, fò vrèman gen pwoblèm la paske m bezwen deplase m kite peyi a men m gon viza la pou m achte la pou m kite peyi a la paske m gentan voye madanm mwen ak pitit mwen ale. Se pwoblèm kòb, 300 dola ameriken ap vann viza, pwoblèm kòb ki fè ke m pa ka achte l la, m oblije nan kache, m oblije nan fant. Oh, nan fant lan, sa sa vle di? Sa vle di m kache, sa vle di m foure kò m nan tou. Ok, tande chen mechan. Lè ou di sòlda yo mesye m kite sa mwen m pral antre nan levanjil. E sa sòlda yo di, nèg yo pa leve kont ou? Gen ladan yo k leve kont mwen men ou konnen depi yon chèf pale se aplike. E apeprè konbe sòlda nou te gen nou te gen nan baz la? M te gen 23, kounye a m redwi a 11. Pifò ladan yo gentan ale. Oh, ou redwi a 11. E pifò nèg yo nèg pwovens yo ye oubyen nèg yo se nèg Pòtoprens tou oubyen nèg Kwadèboukè? Pifò e nèg pwovens. Gen ladan yo k abite Waf Jeremi, gen ladan yo k ap tounen nan peyi yo Okay, gen ladan yo k ap tounen nan peyi yo Senmak. Bon, amaten an la gen 3 la k al Akayè la. Men ou di m ou t al depoze zam yo, e M14, tout gwo bout tonton zam ke n te genyen yo. Men ou pa kite anyen nan men w menm? Non, m pa kite anyen nan men m. Si m gen nan men m la, pandan m ap pale avèk ou la, yon ti bib mwen gen nan men m la. E sa w di w gen nan men w la kounye a? Yon ti bib. Yon ti bib? Wi. Sa vle di ke, e rezime pou nou rezon k pèmèt ke ou met zam yo atè kounye a w pran bib ou a, e chen mechan. Men rezon an, se paske mwen fè yon revelasyon, mwen wè retou Jezi Kris pa twò lwen. Wè tout sa k ap fèt yo la zanmi m, tout se bagay ki te ekri nan Bib la k ap fèt la zanmi m. Yo te di gason ap marye a gason, Bib la te di l, e l fèt. Ou konprann sa m di w la? Yo te di frè ap rayi frè, li fèt. Tout sa k ap fèt yo, se retou Jezi Kris. M pa santi l twò lwen, m santi san pèp la koule twòp. M just bay vag, paske lajan p ap kite m fè tenten. E non plis tou pou pitit mwen, si m arive mouri pou pitit mwen kounye a la tande papa l mouri nan vòlè. Men èske nou kraze anpil moun chen mechan? Non, nou pa kraze moun. Nou ka just kenbe moun nan, epi pandan se tan nou kenbe moun nan, nou just bay yon presyon epi nou pran kòb. Men just nou pa ni tiye moun nan, ni bat moun nan. Wi, men sa se ou menm. Lòt nèg yo menm, yo di m gen nèg nan baz la. Men lòt nèg yo menm, yo san fwa ni lwa yo ye wi zanmi m. Sitou peryòd eleksyon k pral gen la, nèg yo pral gen kòb nan men yo. Nèg yo pral tiye moun tankou lapli wi. Oh! Sa w di a la, se de bagay ou reflechi oubyen bagay ki pale nan yon seri de baz? Oh oh banm di w yon bagay ou wè ameriken santi babekyou twòp pou li wè kounya yo mande pou yo arete li twòp moun wi ameriken wè l tiye. Oh ok men eske gen lòt baz ki konn nou nou gen lòt baz ki konn kontakte nou e pou nou merge ansanm avè yo kankou pou nou fonn ansanm? La m jwenn gwo presyon nan pandan map pale avèw la m jwenn gwo presyon nan men nèg yo nèg yo di m depi m bay vag yap tiye m frè m vin manje anpil zanmi m vin manje anpil menm. Lè m ap pale avèk ou la zanmi m, m ap kriye la menm, dlo ap sot nan zye m menm, paske m wè kijan m pral mouri menm, pa gen posiblite pou m kite peyi a menm. Kòmsi ou santi gen yon lanmò k tou pre w? Wi, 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 wi. Men èske se akoz e nouvo chèf polis la e ki pèmèt ke bagay yo vin chanje pou nou? Bon, se pa pwoblèm lajan ki fè bagay yo vin chanje. Jis ou konnen ke nou pa nan vye zak malonèt ankò. Se de moun k ap, nou se de moun kounye a k ap tande de prèch evanjelik, nou se de moun kounye a k ap tande de moun k ap pale ansanm avèk nou. Nou chanje, nou pa nan vye zak malonèt. Sa vin rann n ap soufri, nou pa gen kòb nan men nou. E aktyèlman la nou gen pwoblèm. M di w pandan m ap pale avèk ou la, m bezwen 300 dola ameriken la pou m achte yon viza menn. Kòm m konnen gen de moun k ap tande la, ki gen sa k rele konsyans, ki konprann inisyativ sa nou pran an, m ap kite nimewo telefòn mwen, jis yo ka antre an kontak avè m pou nenpòt sipò yo vle ban mwen menn. Paske vi m an je menn. Wè m ap pale avèk ou la zanmi m, dlo ap. Apa w ap kriye, apa w ap kriye. Wi menn. Men sa vle di konsyans ou repwoche w de tout sa ke moun te konn voye w al fè? Eske konsyans ou santi konsyans ou repwoche w de tout sa yo te konn voye w al fè? Wi, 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 sa k fè dlo ap sot nan zye m la frè m. Ou pa gen lòt sòlda k kote w la la, ou pa bay nèg yo otorizasyon pou yo fè ti pale avè m, pou yo salye moun yo? Bon frè yo gen nan nèg yo la tou e dezète y ap dezète kò yo pase vi pa yo an je tou. Ou di ou di m ou konn wè machin k ap vire, machin zo reken, lapolis k ap vire. Wi, mwen pandan m ap pale avèk ou la, m di w gen 2 la k ap fè siyonnay la, yo pa konn kote nou sere kò nou an men y ap siyonnen nou. Men, yo di m nou konn disparèt tou dèfwa, nou te mistik anpil, e vre? Non, mwen menm mistik pa m se Letènèl dèzame li, e sa k fè w wè ke l pale avè m, m tande l, m aplike sa l di m lan. Non, men w ap pale kounye a, w ap pale kounye a, men lè n te nan ba, lè w t ap frape. Kounye a ou vin repanti. Bon, ou konnen, nèg gen, nèg, nèg gen, nèg gen ti, nèg gen ti tè, nèg gen ti nasyon bitasyon. Nou konprann, nou chèche ti afè nou. Ok, ok. E ki kote, ki kote baz chen mechan an baze? Kwadèmisyon, Bit Bwaye. Zòn sa a nou kontwole l? Nou te kontwole l? Depi Kwadèmisyon rive Sada sou kont mwen. Ok. Èske aktyèlman la nan zòn Kwadèmisyon, nan zòn kote w te opere, zòn sa a poze nenpòt moun ka. Tout bagay fèt fèt, tout moun ap fonksyone nòmalman. O, tout zòn sa a poze aktyèlman la a? Wi, wi. Bon, yo kontan sa m fè a la. Men ou konnen se de mo, nou konprann. Menm lè yo kontan, mwen p ap kouri pran anba vant yo. Ou konprann? Men, èske w te konnen nan aktivite sa ou ye a, ou t ap mouri kanmenm? Ou te konn sa? Wi, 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 wi. Men Bondye li menm, Bondye retire l retire m, Bondye p ap gentan kite m mouri frè m. E m konnen gen de moun ki gen kè nan men tou, Bondye p ap kite m mouri, se sa k fè m ap kite nimewo m avèk yo pou yo ka antre an kontak avèk mwen, ni pa WhatsApp oubyen yo ka rele m tou. E èske w gen yon mesaj? Nimewo a se 34 20 40 14. Mwen gen WhatsApp sou li, se 34 20 40 14. Ankò yn fwa, 34 20 40 14. Tande non, chen mechan, èske w gen yon mesaj pou bay tout lòt gang yo k nan peyi a? Pale avè yo, pale avè yo, pèp la ap tande w. Pa gen anyen k serye. Mesye m ap di nou mesye pa gen anyen k serye mesye m swete ke pou nou repanti paske retou Jezi Kris pa twò lwen. Aprè midi an la Jezi Kris ka vini men m pa ta renmen lè l vini pou l jwenn nou pa nan pami moun ki sove yo. Mwen menm avèk kè pa m avèk konsyans pa m m gentan santi ke m nan pami moun sove yo mwen menm apati de jodi a. E èske gen kèk lòt nèg geng spesyalman ou ta vle adrese w avè yo? E kèk nèg chèf geng yo, pale avè yo. Bon, avèk kè sa m ta vle konnen gen Ti Lapli, m konn pale ak kèk nèg yo. Espesyalman, m santi gen yon anje Babekyou, m ta swete ke menn pou w antre tèt ou menn, pou w al jwenn pitit ou avèk madanm ou menn, pou w priye Bondye menn, pou yo di kèt, gade entèl mesye, apa entèl chanje vre. Paske w pa chanje pou moun devan zye lèzòm, ou chanje se pou Bondye. Lòm li menm ka pale men travay Bondye a depi w respekte l, Letènèl li menm m kwè ke l ap pwoteje w. E ot ke Babekyou a kiyès ou ta renmen pale ankò? Pandan w nan kache a. Aprè Babekyou se Ti Lapli, Bougòy, mwen tout lòt nèg yo nèt an patikilye. Se yon gwo deklarasyon w fè la wi, e chen mechan. Wi Jezi Kris pa twò lwen vini non zanmi m. Serye wi Jezi Kris pa twò lwen vini non frè m. Donk kounya la ou prè pou w preche levanjil? M prè pou m preche levanjil. M di w sa k nan men m la se yon ti bib. Epi pou bagay m konnen w te genyen? Enben ok zanmi m, swete w pase bòn jounen wi frè mwen, paske w konnen m on ti jan okipe la. Oh kijan, kòmsi ou wè lapolis dèyè w, ou wè lapolis nan zòn nan? Wi, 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 m pap ka pale avè w kounye a. Ok, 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 dakò. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.